sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w. W a rete konsa, w a gade, w a wè jan Senyè a bay mechan yo sa yo merite. Vèsè 9, Paske ou pran Senyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou. Okenn mechan p ap ka pwoche bò kot kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo pou w pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. Vèsè 13, W ap mache sou lyon ak sou sèpan. W ap kraze jèn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l. M ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m ap delivre l. M ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m ap delivre l. Pawòl Bondye vivan. Yon lòt fwa ankò legliz Bondye beni w. Si sa pa pwoblèm, di moun ki bò kote w la ou gen yon pwotektè ki responsab. Di moun ki bò kote w la ou gen yon pwotektè ki responsab. Jodi a, nou ta renmen pale nou de pwoteksyon Bondye. Si mwen menm ansanm avèk ou, nou la, se gras a pwoteksyon Bondye ki anwo nan syèl la. N'était-ce pas pwoteksyon Bondye sila, yonn nan nou pa t ap la. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki t ap la si Dye pa ta pwoteje l? Genlè pa gen non. Genlè nou tout ki prezan la se gras a pwoteksyon Bondye. Ann bay syèl la yon aplodisman pou sa. Kòman yo defini pwotektè? Yo defini pwotektè kòm etan yon moun k ap pwoteje yon moun. Pwotektè a se yon moun k ap pwoteje yon moun. Se yon moun k ap sekirize yon moun. Men, pou sa Bondye gen pou l fè, pou ki rezon se mwen menm? Pou ki rezon se ou menm Dye chwazi pwoteje? Lapè Bondye avè w. Gon otè ki chante ki di menm zanj nan syèl yo pa konprann lanmou sa Kris gen pou mwen. Premye bagay ki fè malgre tout sa Kris gen pou l fè, li chwazi pwoteje m, se paske l renmen m. Di moun ki bò kote w la, Jezikri renmen m. Chèche yon lòt moun, di l, Jezikri renmen m. Èske w renmen Bondye? Tankou m tande gen moun ki di, N a wè m. Amèn nou di oubyen n a wè m? Amèn. Donk nan lavi, gen anpil moun ki toujou ap chèche yon mwayen pou ke yo kapab sekirize lavi yo. Gen moun ki sa yo fè, yo peye sekirite. Lè nèg la nan leta, menm gen pil polisye k ap ba l sekirite. Men an verite, an verite, m ap di w sa, pwoteksyon Bondye ak pwoteksyon yon polisye pa menm. Pwoteksyon Bondye. Pwoteksyon Bondye ak pwoteksyon yon sekirite pa menm. Lapè Bondye avè w. Gen moun nan lakou lakay yo ki achte chen, gen moun ki mete kamera de sivèyans, tout sa yo pou yo wè kòman yo kapab pwoteje vi yo. Men an verite, menm si w gen chen lakay ou, menm si w gen kamera lakay ou, lè yo voye yon zonbi frape w, kamera p ap ka ede w, chen p ap ka ede w. Se sèlman lesyèl k ap ka ede w. Lapè Bondye avè w. Aswè m vle mande w kisa ou gen kòm pwoteksyon w? Kiyès ou gen kòm pwoteksyon w? Nou, se gran kesyon an sa. Se kisa mwen menm mwen gen kòm pwoteksyon? Donk gen anpil moun Gen sa se yon mouchwa yo gen, gen sa ki di mwen, jan m wè peyi a ye la, nou, m ap antre nan masonlòj. E sa k fè twa kat ti jèn de nos jours masonlòj. Poukisa? Y ap chèche pwoteksyon. Alelouya. Donk tout moun sa yo y ap chèche pwoteksyon. Gen moun ki sa yo fè? Yo al lakay ougan pou ougan monte mouchwa pou yo, m tande pou ougan mete arèt sou yo, patati patata. Men m ap di w, gon kafou w ap rive ladan l, se sèlman Jezikri ki ka mete w deyò. Se sèlman Jezikri reyèlman vre k ap ka pwoteje w, paske li se yon pwotektè responsab. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè, nan Sòm 46, vèsè premye, Labib pral di, Dieu est pour moi un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Lè detrès yo, li pa janm pa la. E Kris poko janm di yon jou menm, A, si m te la, chwal mwen pa t ap mouri. Lapè Bondye avè w. Donk, Jezikri pa janm an reta. E menm si ou ta va gen yon sitiyasyon difisil w ap travèse, ou pa tande lesyèl, li la, li ka chwazi fè silans, men l pa absan. Lapè Bondye avè w. Donk, e se nan moman silans Bondye, li aji de manyè pwisant. Nan moman ou wè l fè silans, se nan moman sa li kapab aji nan yon dimansyon ki ekstraòdinè nan lavi w. Lapè Bondye avè w legliz. Nan kote nou sot li nan Sòm 91 lan, Labib di w, 1000 mèt tonbe agoch ou, 10,000 mèt tonbe adwat ou, pa gen anyen k ap rive w. E m ap di w nenpòt jan ou wè sitiyasyon Ayiti ye a, depi w fè Bondye konfyans, pa gen anyen k ap rive w. Gen anpil Ayisyen ki sa k nan tèt yo, yo pa dakò depi yo legliz pou gon ti tèt fè mal menm. Yo pa dakò pou gon ti doulè menm. Imedyatman yo gen yon ti doulè, yo wè yo pran medikaman, doulè pa pase, monchè e! Sa pa vini konsa non. Depi w tande yo di w sa pa vini konsa, yo tou di Bib la, fon ti tann mwen, m ap vini. Di m non, san Kris te vèse a lakwa pou ou, pou sa Jezikri fè, ti pwoblèm ou gen an li pa anyen. Ti pwoblèm ou gen an li pa anyen. Lapè Bondye avè w. Donk, lè w ap travèse moman difisil yo, premye bagay ou dwe fè, se pran jenou w al kote Bondye, paske ou gen yon pwotektè ki responsab. E li di, Chèche m, nou va jwenn mwen. Se pa yon moun lè w rele, ou p ap jwenn non. Gen de lè, lè w gen pwoblèm, si w pran telefòn ou pou rele yon zanmi, pou mande zanmi an èd, natòm ka di w moun w ap rele a pa disponib. Gen de lè, zanmi an ka wè w ap rele l, li meprize apèl ou. Men pa gon lè w rele Jezikri pou w pa jwenn li. Telefòn li pa janm manke, pa janm dichaj, li pa janm pa gen siyal. Okontrè, li pi fasil pou ou menm ou pèdi siyal ke syèl la, pou syèl la ta pèdi siyal. Lapè Bondye avè w. Syèl la toujou gen siyal 100 sou 100, 24 sou 24. Aswè a, mwen vin di w, Chemen w ap fè a, se pa la syèl la vle w fè. Kris pa t vin mouri pou sa. Kris pa t vin mouri pou n nan vi de bò a. Sèvo legliz. Ou nan vèy de nwi, ou nan jèn. Men malgre sa, gon ti bagay kanmenm. Ou di, ah, se sa k ap pwoteje m. Imajine w, menm moun ki ba w ti sa w di k ap pwoteje w la, menm li menm li pa an sekirite. Frè Jameson, ou konn sa ki etone m souvan fwa? Si yon moun doktè, I malad, i gentan, depi i konnen ki maladi i fè, i konnen ki medikaman pou l pran pou l trete maladi a. Souvan fwa, menm moun, lè w malad wè i kote i, pi bouyi fèy pou wa. Li menm lè i malad, i pa ka trete tèt li non. Genlè legliz pa konprann sa m di a. Si yon ougan malad, i pa ka trete tèt li. Kounye a, i pa ka trete tèt li epi mwen menm i ka trete m. M sonje nan pakou m pandan m te nan inivèsite, gon demwazèl ki te souvan ap malad. Malad toutan, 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 toutan l ap malad. Epi yon jou, mwen di demwazèl la konsa, pou ki rezon ou pa remèt Kris lavi w? Paske m santi tout tray l ap pase yo, Si l remèt Kris lavi l, Kris ap di l sètase, e l ap di arrêtez et sachez que je suis Dieu. Demwazèl la toujou reponn mwen, Prezidan, si m konvèti, m ap mouri. Pase moun, se moun prizon gad li ye. Donk. Se moun prizon gad li ye. Li soti nan manman dyab la. Sa vle di pou li menm, si l kite dyab la, li tou pèdi pwoteksyon ke l gen an. Epi, nou te vin separe paske yo te vin mete l deyò nan inivèsite a. Mwen menm tou, mwen te vin abandone. Dènyèman, britsoukou, mwen kwaze ansanm avè l. Epi, pandan mwen avè l n ap pale, li di, Prezidan, m konvèti wi, prezidan. Si m pa t konvèti, prezidan, m t ap mouri wi. Menm moun ki te di m si l konvèti l ap mouri a, menm li menm vin di si l pa t konvèti, li t ap mouri. E kisa ki pouse l konvèti? Manman l t ap sèvi dyab, papa l ap sèvi dyab, li menm tou l ap sèvi dyab, e l gen tout, tout, tout rad yo nèt, li gen tout lakay li. Li te an pèn senti, daprè sa l eksplike m, pandan li monte, li te, li rete Wanament, epi li deplase l al nan peyi l pou l al akouche. Menm pandan l gen jou k ap konte pou l akouche, manman l mouri. Aprè manman l fin mouri, menm dyab ki manje manman I lan, i monte nan tèt on moun, i di l li k manje manman e men poukisa i manje manman an. Lè l di m sa, epi m reflechi, m di gade, pou valè bagay m fè Bondye, m vivan toujou. M ap di w sa, se sèl Kris ki konn padone. E Labib di kèlkeswa le péché, le sang de Christ l'efface. Si w bezwen yon pwoteksyon reyèlman vre, lòm p ap ka ba w li, se sèlman Jezikri ki ka ba w li. Paske pou ki rezon? Li vèse san l pou ou menm. E non sèlman li vèse san l pou ou menm e ou fèt à l'image de li menm. E se sa k fè li di l al prepare yon plas pou ou menm. E lè l fin prepare plas la, l ap retounen vin chèche w. Kounye a, imajine w, Jezikri ap prepare yon plas pou ou menm, epi ou menm, ou kite Jezikri. Mache legliz, al nan jèn, al nan vèy de nwi, fè 6 pou 6, sa pa vle di w s on sèvant, sa pa vle di w s on sèvitè de Dye. Lapè Bondye avè w. Sèvitè de Dye se gen Kris reyèlman vre nan lavi w. Se gen Kris reyèlman kòm pwotektè ou. Se gen Kris reyèlman kòm moun ki ka pwoteje w. An depi de tout sa k gen sou latè. E m ap di w sa, si lòm te ka pwoteje moun, Prezidan Jovenel t ap egziste toujou. E Jezi Kris se inik nèg ki pa konn negosye. Li p ap di w, a, monchè, se kleren yo te ban m pou m bwè, m te sou. E sa k fè sa k fèt la, li fèt. M gon nèg li ka pwoteje m nan visye lè i bwè kleren epi i livre m. E nou gen yon pwotektè ki pa janm dòmi, ki pa janm kabicha. E m ap di w sa, si Kris te konn kabicha, ou pa t ap la. M ap redi w sa, si Kris te konn kabicha, ou pa t ap la. Menm pandan yon segonn, si Kris te konn kabicha, yonn nan nou pa t ap la. Ènmi an t ap fini ansanm avèk nou lontan. Pou ki rezon Jezikri renmen nou? Premye rezon an, se paske san Kris te koule pou nou. Lapè Bondye avè w. Dezyèm rezon, paske Kris renmen nou. Twazyèm rezon ki fè Jezikri renmen w, se paske w se pitit Bondye. Pa gen yon papa ki pa prè pou li pwoteje pitit li. Jezikri pa bòpè w, men Jezikri se papa w. Lapè Bondye avè w. E dènye rezon Labib di ki fè Jezikri se pwotektè w, se paske w ap batay ansanm avè yon advèsè ki danje anpil. Advèsè w ap batay ansanm avè l la, li danjere anpil, anpil. E si yon jou ou ta va pa aksepte advèsè w ap batay ansanm avè l la danjere anpil, w ap chite. Lapè Bondye avè w. Paske si w al souzestime advèsè a, w ap vin kòmanse pote neglijans. A, li pa ka fè m anyen. Epi, ou te konn lapriyè yon twa fwa pa jou, donk ou kòmanse nan pèdi yonn, ou kòmanse de fwa. Apre yon semèn, ou kòmanse yon fwa. Ou te konn lapriyè twa fwa pa jou a, wi. Kounye a ou vin ap lapriyè yon fwa pa jou. Apre kèk mwa, ou vin pa lapriyè menm. Lè w te konn vin legliz, ou te konn chita devan, de twa jou ou nan mitan legliz la. Lè mwa pase, ou chita dèyè, pi nan 6 mwa ankò, y ap chèche w, ou kite legliz. Pou ki rezon ou kite legliz? Se paske advèsè w ap batay ansanm avè l la, ou te souzestime l. Se sa k fè Labib di, Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre des esprits méchants. Wè ki sa Labib di, des esprits méchants. E Jak pral di, le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Sa vle di dyab la ap chèche w pou l devore w. Men pou l pa jwenn ou, ou bezwen rete anba pwotektè a. Ou bezwen rete anba pwoteksyon lapè Bondye avè w. Pa chèche pwoteksyon lòt kote, kote w ye a ou bon. Èske legliz dakò sa m di a? Labib di nan Sòm 91, nan vèsè 5 lan, li di, nan vèsè 4 la, li di l ap kouvri w anba zèl li. Anyen p ap ka rive w kote ou kache a. Ou tande? Kote ou kache a, anyen p ap ka rive w. Wè, si gon bagay ki rive w, se pou ta poze tèt ou kesyon, èske se mwen menm ki fè yon erè ki soti anba abri a, ki fè erè sa rive, ou ki fè malè sa rive m, oubyen sa k pase? Paske pwotektè w la, li pa konn bay manti. Depi l di li ansanm avè w, l ansanm avè w nèt. Se ou menm ou ka chwazi retire tèt ou anba pwotektè a. Yo di, depi yon moun an danje, depi l antre anndan yon anbasad, li pwoteje. Lapè Bondye avè w, wi. Ou menm tou, depi w an danje, imedyatman ou antre nan la famille de Jésus-Christ, ou pwoteje. E si w antre nan anbasad la, ou pwoteje, sa ki pwoteje w, se anndan anbasad la. Men imedyatman ou kite anbasad la, ou vilnerab. Malè ka rive w. Se sa k fè m ap di w imedyatman, si w kite Jezikri, anpil malè ka rive w. Depi w kite Jezikri, dyab la p ap ba w chans. L ap sakrifye w. E se yon bagay ke legliz tèlman pa konnen. Se sa k fè nou chante anpil antèman. Dimanch lan nou t ap pale de sa, nou antere yon pakèt vivan. Donk, moun nan pa konn estrateji batay, i tonbe batay sèlman. Epi nan batay, batay, li pa pran prekosyon, epi ènmi an di, monchè, e lè m t ap tann ou an, m tou mete pye sou kou w. Paske pou ki rezon? Pou li menm, kantite konba l mennen deja sifi pou li pa bezwen kontinye batay. M ap di w sa, ou nan yon batay chak jou. Toutan w gen souf de vi, w ap batay. E ou gen pou sispann batay jiskaske ou kite tè sa. Wè jou w wè ti souf de vi a, li di orevwa. Lè sa batay ou an fini. Men toutan souf la la, ou nan yon batay. E batay la fò w bat anpil pou se ou menm ki pote laviktwa. Konbyen moun la ki vle pote laviktwa? Konbyen moun la ki vle pote laviktwa? Si w vle pote laviktwa, m ap di w sa, ou dwe bat ou yon brebi. Si w vle pote laviktwa, ou dwe bat pou w kapab kisa? Pou w kapab yon brebi. Paske yon brebi se yon mouton ki gen yon gadò. E ou gen yon bon gadò, lapè Bondye avè w. Gadò ou gen an p ap negosye w, e l se yon gadò ki responsab. Labib di nan Jan 10 vèsè 27, 28, Mes brebis entendent ma voix. Ou tande, brebi m yo tande vwa m. Je les connais et elles me suivent. Et elles ne périront jamais, et personne ne les ravira de ma main. Sa vle di, wè brebi Kris yo, pèsonn pa ka retire yo anba men Kris. Lapè Bondye avè w. Ou si w konn vwa Bondye? Èske lè se Kris ki pale ansanm avè w, ou di sa se vwa bèje m nan? Gon otè ki chante pou di lè vwa Satan ape gwonde, mwen rete dousman trankil. Anyen mwen pa gen pou m krent, piske Sovè m ap veye m. Pandan non sèlman l konnen Sovè l ap veye l, men l tan i konnen vwa Sovè l la tou. Èske ou menm ou konn vwa Sovè w la? C'est la grande question. Èske lè syèl la pale avè m, mwen konnen se syèl la k pale avè m? Èske lè se ènmi an k pale avè m, mwen konnen se ènmi an k pale avè m? M ap di w sa, menm si w se kretyen, Satan ka pale ansanm avè w. Men fò w gen espri de disèneman pou di sa pa vyen de Dye. Lapè Bondye avè w. E mwen toujou di ministè El Kadosh sa. Wè depi menm jou Kris chwazi w la, menm jou a tou dyab la tou chwazi w. Ou se yon chwazi de Dye, ou se yon chwazi de Letènèl. Wi, ou yon chwazi de Letènèl epi ou se yon chwazi de dyab la tou. Jezikri chwazi w pou lavi etènèl, dyab la chwazi w pou lanfè etènèl. Ou menm kounye a, se ou menm ki pou konnen nan ki bò w ap kanpe. Èske w ap kanpe nan bò Kris la? Lè m di Kris la, e pa Kris la k ap fè lape lebotan non. Kris Sovè nou an. Oubyen Èske w ap kite anbasad la? M vin di w sa, anyen sou latè pa ka ba w sekirite. Menm si w ta va gen gwo zam fann fwa, menm si ou ta va gen machin vit blende, Sa yo pa ka pwoteje w reyèlman vre. Si w gon machin ki blende a 5, 5 a vre prezidan, ou konnen m pa twò konnen bagay yo, gen zam ki ka pèse l. Lè machin nan blende nèt, se nèg yo di y ap itilize yon misil, y ap mete atè. Men si m anndan Kris pa gen anyen w ap ka itilize pou mete m atè. Lapè Bondye avè w. Men mwen menm, menm pandan m anndan Kris la, m ka chwazi rete, m ka chwazi mete tèt mwen deyò. Rete se pi bon chwa ke ou te kapab fè nan vi w. Men si w kite w ap regrèt anpil. Si w kite, w ap regrèt anpil. Konbyen nan nou ki deside batay jiskobou? Konbyen moun ki dakò batay jiskobou? Nou te di, pou kapab yon pwoteje de Dye, ou dwe yon brebi. Men, ann gade ki karakteristik ki gen nan yon brebi. Paske pou Kris kapab pwoteje m, mwen dwe yon kabrit, pa vre? E pa yon kabrit pou m ye pou Kris pwoteje m? E kisa m dwe ye? Yon brebi. Lapè Bondye avè w. Si w pa avè m, kriye glwa. Si w avè m, kriye glwa. Si w avè m, kriye glwa. Ok. Quelles sont les caractéristiques des brebis? Premye sa ki karakterize yon brebi se imilite. Èske w enb? Di moun ki bò kote w la, èske w gen imilite? Labib di, L'humilité précède la gloire. L'humilité précède la gloire. Souvan fwa, nou konn fè yon moun yon bagay ki mal, epi nou santi nou twò wo, nou gen twòp gwo papye pou n ta ap desann devan moun nan pou n mande moun nan eskiz. Pandansetan, nou rele tèt nou gwo kretyen. M ap di w sa, Lè w gen imilite, nenpòt sa moun nan fè w, w aksepte padone l. E pafwa, yon moun konn blese w. Lè w gen Kris anndan w reyèlman vre, malgre se ou menm moun nan fè mal wi, ou apwoche moun nan. Bon, s'il le faut menm mande moun nan padon. Sòlda, moun nan fè m yon bagay ki mal wi, epi m bay mande moun nan padon. E pa figi moun nan m achte non. Wè si w kretyen reyèlman vre, depi w gen pwoblèm ansanm avèk yon moun, ou pa fouti alèz depi w wè moun nan. Youn nan karakteristik brebi se obeyisans. Èske ou se yon moun ki obeyisan? Èske sa Kris mande pou fè a se li menm ou fè? Paske chak grenn moun la, Kris rele, Kris gon bagay Kris mande pou l fè. Èske òdonans Kris ba w la, èske w te swiv li? Si w pa t swiv òdonans Kris te ba w la, ou gen chans toujou pou ke w kapab fè sa. Youn nan bagay ki karakterize yon brebi ankò, se lafwa e lapèseverans. Ki kote lafwa w ye? Èske lafwa w se nan Bondye? Gen moun konfyans yo se nan lajan. Gen moun konfyans yo se nan konesans yo menm yo genyen. E m ap di w sa, menm si w ta fè doktora nan tout syans ki te ka gen sou latè, ou vilnerab depi w pa gen Bondye. Menm si w te filozòf, retozòf, ou vilnerab depi w pa gen Bondye. Wè lè w gen Bondye, ou tankou yon grenn mayi ki anndan yon boutèy. Menm si poul la, si poul la vin manje grenn mayi a e boutèy la l ap beke, men jwenn grenn mayi a non. Èske w pa ta dwe di mèsi Senyè pou sa? Di mèsi Senyè. Di mèsi Senyè. Di mèsi Senyè. Labib di moun ki brebi yo se moun k ap chèche l ansanm avèk tout kè yo. E pa moun k ap chèche l non. E pa sèlman chèche a non ki enpòtan pou li, men se moun k ap chèche l ansanm avèk tout kè yo. Li di pèp la ap adore m ansanm avèk bouch yo, men yo pa adore m ansanm avèk kè yo. Donk se èske w chèche Bondye ak tout kè w? Si m ap chèche Bondye ak tout kè m, m pa ka rayi moun. Si m ap chèche Bondye ak tout kè m, m dwe respekte moun ki bò kote m yo. Souvan fwa gen moun ki kretyen, se lè yo legliz la sèlman yo kretyen. E si w ta parèt nan katye kote l rete, w ta mande pou frè entèl oubyen sè entèl, y ap mande w sè kisa? An yon sè ye tou. E, de nos jours nou vin fè levanjil la menm gou levanjil pa gen pou payen yo. Gen moun ki te ka konvèti nan antouraj ou wi, men se ou menm ki pa yon modèl pou li, ou pa yon egzanp pou li. Pi se ou menm ou di ou se limyè, epi sa li menm kòm payen li pap fè, se sa ou menm kòm kretyen wap fè. Yon brebi son egzanp. Son moun tout moun ta renmen imite, tout moun ta renmen swiv. Yo toujou di m, depi w aprann tiye yon mouton, depi w tande i rele ou mèt lage yon fwa. Gen moun nan sou pile. Te mèt te nan moman adorasyon an. E ou madanm sa? E ou pa wè kote ou t ap mete pata w? Eskize m ekspresyon wi, paske m konn tande yo k fè m di. Ou pa gen de je nan tèt w. Moun nan nan moman yon adorasyon. Donk, de nos jours, nan dènye tan, an nou pa bat pou n gen konpòteman ni òm animal la, ni òm chanèl la, men an n bat pou n gen konpòteman òm espirityèl la. Èske legliz la dakò sa m di la? Sèvant Bondye avè w wi. Bondye beni w sèvant. Sèvant Bondye beni w. Sèvant lan lwen. Labib di, Letènèl a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui la cherche. Letènèl gen bonte pou moun ki met espwa yo nan li menm, pou nanm k ap chèche l. Èske nanm ou ap chèche Bondye? Bouch ou ka toujou ap kriye Ozana, Ozana, men nanm ou pa kriye Ozana. Bouch ou ka toujou ap kriye Sen, sen, sen est l'Etènèl dè zame, men ni nanm ou, ni lespri w, yonn nan yo pa kriye Ozana, Ozana, Ozana. Yonn nan yo pa kriye Sen, sen, sen est l'Etènèl dè zame. Aswè a, m ap egzòte nou pou m di nou ann sispann chèche Bondye ansanm avèk bouch nou, men ann chèche Bondye ak kè nou paske li se pwotektè nou. Dènye kesyon m ta renmen poze legliz la avan nou fini, èske w konnen Bondye? Di moun ki bò kote w la, èske w konnen Bondye? Si yon jou yon payen ta va di w, m tande w ap pale de Bondye, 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 se kisa ki Bondye a? Sa w ka di m de Bondye a? Èske ou an mezi pou w di, bon, Bondye a, men kiyès li ye? Paske m pa ka di m ap sèvi yon moun, moun nan se pwotektè m, moun nan se bèje m epi m pa konnen moun nan. E bèje m ap pale w de li a, li pa yon bèje ou te la, ou vire do w ale, sa pa fè l anyen non. Men se yon bèje si w te la ou kite l la, sa fè l lapenn. Se sa k fè, otè a chante pou di te gen 99 mouton byen gade nan mòn nan, men gen yonn ki te pèdi. Ki sa Kris fè? Kris ale, l al chèche grenn mouton ki te pèdi a. Li fèmen 99 yo nan pak la, l al chèche yon grenn ki te pèdi. Gen anpil moun ki kite levanjil, se nou menm ki mete yo deyò. Se konpòtman m, se yon bagay mwen di l ki fè l kite levanjil. E si moun sa pèdi, l ap pèdi sou konsyans ou. Aswè a, fò w gade pou w wè, reflechi pou w wè si pa gon moun ki te nan ki te nan wout la, ou menm ou pouse do l mete l deyò pou w al chèche. Èske pa gen yon moun k ap blasfeme le nom de Dieu akoz de ou menm? Donk si gen moun k ap blasfeme le nom de Dieu akoz de ou menm, ou ta dwe jwenn moun sa. Paske Labib di, ou wè tout sa yon moun fè, ou ka jwenn padon pou li. Men peche kont Sentespri p ap janm jwenn padon pou li. Men kounye a, imajine w w ap fè yon moun pale Sentespri mal, w ap fè moun pale Bondye mal, yon peche p ap jwenn padon pou li sou konsyans ou. Donk se sa ki mete legliz la nan nivo ke legliz la ye a, le pwoblèm konsyans. Pandansetan yo di konsyans se premye jij lòm. Èske konsyans ou konn jije w deja? Lè konsyans ou jije w, se kisa w fè? Si konsyans mwen repwoche m yon bagay ke m fè, ke m fè yon moun, se kisa m fè? Wè 10 000 fwa, pito w pa gen Bib, pito w pa gen Chant d'Espérance, men ou viv nan lapè ansanm avè moun ki bò kote w e ansanm avè Bondye tou. Lapè Bondye avè w. E depi ou anpè ansanm avè Bondye, moun ki bò kote w la, w ap anpè ansanm avè l. Paske imedyatman moun ki bò kote w la, ou pa an pè ansanm avè l, rapid ou tou pa an pè ansanm avè Bondye. Paske lè yo pale de siyifikasyon lakwa, vètikal se relasyon lòm ansanm avè Bondye, orizontal se relasyon lòm ak lòm. Ou pa gon bon relasyon avè moun ki bò kote w, ou bezwen gen yon bon relasyon ansanm avè Bondye. Aswè a, m ap fini pou m di nou, ann fè Bondye konfyans. Nenpòt sitiyasyon n ap travèse, ann fè Bondye konfyans. Ou menm ki gen yon pwoblèm k ap ravaje w lontan, m vin di w, ou gen yon Sovè, yon Bèje ki responsab. Menm si w poko tande l, ou mèt kontinye rele nan pye l paske l la. Menm si w wè tout moun nèt leve kont ou, ou mèt kontinye chèche l, ou p ap soti wont. Bondye m nan p ap dòmi, je l louvri l ap veye sou mwen. Alò m ka konn sa, ou pa panse lòt jan. Bondye beni nou. Kounye a la, kè d'adorasyon an dè pou nou ale, i pa konn jan pou nou, pou i fè. I wè yo ban m mikwo a, yo kontinye ap chante. Alò, Pastè José, menm si ou p ap di asanble anyen, vin salye asanble a. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous garde. Amen. Gade nou, Senyè. Pastè. Que l'Éternel nous protège. Que l'Éternel nous dirige. Ou di m pa di anyen, vle m salye sèlman? Ou di m pa di anyen non. Ou mèt te di anyen kanmenm. Que le nom qui béni soit l'Éternel. À Dieu soit la gloire. Mwen salye Jezi. Béni soit Jésus. Béni soit Jésus. Ebyen nou di Bondye mèsi aswè a, nou remèsye El Kadosh Ministry ki dakò pou l akonpanye ministè sa, Tabernacle de la Libération des Captifs, ministère de libération et de délivrance. Le Seyè envesti dan des jeunes, m souvan renmen di sa, chak jèn ki nan tan sa, la grâce de Dieu pou piyay, si w pa degaje w pou w jwenn, ou mèt konnen w se yon rate pou destine w. Mesye fè efò pou nou avanse ansanm. Deja mwen kontan wè nou e m renmen nan non Jezi. Bondye beni w pastè, ke Bondye kontinye fè w gras, ke Bondye kontinye ba w plis onksyon, plis pwisans, plis dimansyon. Alò nou remèsye Bondye pou bèl pawòl li te mete nan bouch sèvitè a. Alò nou di Bondye mèsi, se yon gras 100 fwa avèk. Mèsi Senyè. Alò san pèdi tan, n ap pase ansanm avèk sèvitè Bondye a pou l kapab salye asanble a. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Amen. Bondye beni w. Amen. Ta sanble m pale pi fò ke tout moun ki la nèt.